M pa gen pou m mande padon lè m sot si la. M sot nan pakè a m pa gen pou m mande padon. Ou monte sot tribinal ou te oblije mande padon, grapyay. Bon, ban m di w yon pawòl. Ann fè yon challenge, grapyay. Bon, m ta mande m anvan yon challenge. Bon, si w kwè nan tout sa w ap di yo, rann lajenès, fè lajenès bat bravo pou ou. Ann al tribinal. Ok, ann al tribinal. Bon, m ap mande nenpòt moun ki Kanada, nenpòt moun, nenpòt Ayisyen sou latè. Paske Gracia Delva se pitit pèp la. Gracia Delva konstwi s on nèg ki lavi m s on liv man. M s on nèg ki rale k mache nan peyi a man. M aprann ABCD man nan peyi a man. Ou konprann sa m vle di w lan? So m gon istwa nan peyi a man. M pa yon loray kale man, Morvan. M s on nèg ki gon jenerasyon k grandi avè m man. Jodi a pandan m ap pale avè w lan man, de 96 a 2026 man, m gen nèg ki enjenyè, m gen nèg ki doktè, m gen nèg ki agwonòm, m gen nèg ki masisi, m gen nèg moun ki madivin, m gen malfektè, m gen vòlè. Ou konprann sa m vle di w lan? M gen tout kalite de moun man. M gen pòv, m gen rich, m gen moun nwa, m gen moun blan, m gen milat, m gen jòn, m gen tout kalite de moun man, m gen tout kouch man ki konnen m, ki se moun mwen. M pap joure non, se pa joure m ap joure. Bon, m ta renmen misye fè yon challenge. Bon, dènye bagay m ta mande Morvan. Ok. M konnen m ap jwenn pou Ayiti, pou Ayisyen, paske m se pitit pèp la. M ap jwenn 3, 4 moun Monreyal k ap dakò peye avoka mwen, k ap dakò ou menm rann peyi a sa pou lajistis bat bravo pou ou. Ou pa al nan tribinal. M gon moun k ap envite w, ou pa kouri. Si yo envite w pou difamasyon pou al pwouve tout sa w di de mwen, èske w ap fè l? Rann pèp la sa, rann Ayiti sa. Bon, trase egzanp la sou mwen, Morvan. Bon, Morvan, pi gwo egzanp nan mwen trase, trase l sou mwen. Al lajistis avè m. Al lajistis avè m pou pwouve tout sa w di yo. Pou pwouve tout sa w di de mwen. Bon, rann lajenès sa. Fè lajenès bat bravo pou ou. Bon, m ta renmen, mwen menm m ap bat bravo pou ou. Grapyay. So, bon, m kite bagay sa. Al pale bagay ki pi serye. So, sou mizik mwen, so, mwen menm fanmi nou konn sa deja. So, nou konn sa. M pa fè lòt bagay. So, se mizik m fè. Se mizik mwen renmen. Biznis mwen se mass konpa. Anfèt, tout nèg konnen Ayiti. So, tout nèg ki kanpe jodi a ki dakò kanpe pou viv la, pou rete la, oubyen kèlkeswa.